Jan tout moun konnen an ke akouchman se yon aksyon oubyen yon pwosesis ki pèmèt yon fanm fè yon timoun, ki vle di mete yon ti bebe omond, e nan moman sa, medam yo toujou soufri anpil. Depi la, nou dwe genyen yo anpil respè. Men, kounye a si m di w gen nan yon tribi ke moun sa yo twouve yon fason pou yo fè mari fanm lan santi tout doulè ke fi a ap andire lè l ap akouche, ou pral di m manti. Ebyen, ret gade videyo sa jiska lafen. Mezanmi leve nou gen zen toujou. Misye pral kraze peyi a. Zen an tèlman melanje zen an vin pantouf pantaf wi. Oh leve! Bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo, mwen swete nou anfòm. Mezanmi, bay videyo sa yon like kounya epi abòne ak chanèl la, e pa kenbe videyo sa pou kòw, kouri patajel sou stati WhatsApp ou, Facebook epi Instagram. Ebyen, An nou fè sa ansanm. Apre, enstale w konfòtableman pou nou kapab dekouvri kòman moun sa yo arive fè mari fanm lan santi doulè yon fi lè l ap akouche. Egziste 2 tip akouchman, genyen akouchman pa vwa bas ki se lè fanm lan pouse timoun nan e genyen akouchman pa sezaryèn ki se lè yo fè fanm lan sezaryèn. Pou n dekouvri pratik etranj sa, nou prale ansanm avèk mwen o Meksik, kote nou pral dekouvri yon pèp ki rele Huichol, yo rele yo tou Wixarikas, Wixarika oubyen Wixaritari. Moun sa yo se yon pèp endijèn k ap viv nan rejyon Sierra Madre Occidental, nan pati sant wès peyi Meksik. Men, pou m pi byen presize, y ap viv prensipalman nan eta Jalisco, Nayarit, Zacatecas avèk Durango. Lang ke pèp sa pale a rele Huichol, ki se yon lang ki soti nan fanmi Uto-Aztèk yo, ki fè referans avèk non sa yo Wixaritari, Vanyuki oubyen Wixarika ki vle di ke yo se pitit Bondye nan lang pa yo a. Kòm yo se yon tribi e yo gen pwòp tradisyon pa yo, pèp sa refize melanje l nan vrè kilti meksikèn nan. Ann sonje kote nou te ye sou koze doulè akouchman ki pataje a. Ban m retire dekò sa pou m antre nan manman pawòl la. Mezanmi, chita pou n tande. Men kòman sa fèt. Fiti papa dwe panche kò l anlè sou pout ki nan kay kote fi a ap akouche a. Ki vle di papa sipoze monte anlè epi fanm lan ap kouche anba. Gade foto sa byen pou n pi byen konprann sa m ap eksplike a. Epi se la ke yo pral monte anlè a, epi se la ke yo pral tache, mezanmi, moun ki fè kè, kenbe kè. Yo pral tache, yo pral mare 2 branch kòd. Nan 2 grenn testikil mari fanm lan. Pa di m vilgè non. Nan 2 boul grenn mari a. Ki vle di ke mari a dwe kòtouni epi yo pral bay fi sa kenbe 2 kòd yo. E chak lè fi a santi kontraksyon yo, ki vle di doulè yo, li sipoze redi kòd sa yo ak tout fòs li. Epi, men kòman doulè sa pataje a wi mezanmi. Oh, twòp pou mwen. Pou jan m konnen bagay sa sansib. Ou konn manke chita sou yo pou wè kòman w santi w, alevwa. Pou a rive mare kòd ladan epi pou bay yon moun redi, oh mezanmi, twòp pou mwen. Di m sa nou panse de tradisyon sa yo mezanmi. Mwen vle nou ede m rive a 5000 abòne sou YouTube la anvan mwa jiyè a fini. Ebyen zanmi m, si w te renmen sijè videyo a, kite yon like sou li, epi pataje l sou stati WhatsApp ou kounya, Facebook, Instagram, paske te gen dwa gen yon fanmi w oubyen yon zanmi w ki ta byen renmen gade l tou. M ap di nou babay e n ap re wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo.